Pèp la lapide Chichi. Pèp la tèlman lapide Chichi, di Chichi vye betiz, vye kòmantè, paske li di Baky masisi. Paske li di Baky masisi, pèp la lapide Chichi, mezanmi, vye kòmantè, vye pawòl, vye mesaj. Tèt chaje, pwoblèm. Wi, gon kòmantè ki di, ey lougawou, zo Wendy pat koke nan gòj. Se zo Baky, se zo Baky k ap resi koke nan gòj ou. Vèmin Chichi ou pap kab rive sou Baky kokorat. Chichi de retour mwen renmen sa. Mezanmi. Wi, bonjou, bonswa a tout moun. Se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen tounen back ak yon nouvo video. Video jodi a, mwen pral pale de Baky ansanm avèk Chichi, kijan pèp ayisyen fè vye kòmantè, yo ap lapide l, yo ap di vye mesaj. Pa bliye, peze ti klòch la, abòne, kòmante, pataje, like. Mwen renmen nou anpil. Mezanmi, nou pral li kòmantè yo, epi nou pral wè videyo a, kijan pèp ayisyen mete nan lavi Chichi, jan yo joure Chichi lougawou, malfektè, lapide Chichi. Pèp ayisyen tèlman lapide Chichi, oh, pèp ayisyen pap sispann non, nou pap kite, yo pap kite, sa k pi bèl la, e sèl gason, pi fò se gason, e pa sèl gason non, pi fò se gason k ap di yon fi betiz konsa, k ap lapide yon fi konsa, k ap antre nan yon santiman yon fi konsa. Fòk nou, e pa avè nou Chichi te ye. Se avèk Wendy l te ye, menm lè l t ap manje Wendy, e pa nou l t ap manje. Nou pa ka lapide yon moun konsa, n ap di l tout vye pawòl sa yo. Oh. Mezanmi, poukisa pèp la ap denigre Chichi konsa, mezanmi? Poutèt yon videyo yon moun lage de Chichi, poste de Chichi. Mezanmi, pèp yo tèlman di Chichi vye pawòl, pi fò se gason. Gade yon kòmantè ki di, gade figi manman chyèn nan, karyòt ou fini, ou gen pou fout ou, pou w ap mache nan lari toutouni. Mezanmi, o Bondye o. Pèp la genlè p ap janm fini avèk yon bagay. Pèp la p ap janm fini avèk yon bagay, podyab malerèz la. Li pèdi anpil fanatik. M pa konn si l te lougawou, si l pa lougawou, men se lougawou yo ap trete l. Gon kòmantè ki di, kolas manman w lougawou bonkin krisla nan ti bwa pa ka dèyè w tou malfektèz e sa ou te manke dejwe Wendy pou vòlè sa li posede malonèt malpwòp ou blaze manman agrena tyòp cheri enchi Chi dyab! A vle di, m pa konnen. Tèt chaje, pwoblèm, pwoblèm. Men poukisa tout vye kòmantè sa yo? Sa k pi bèl la, pi fò se gason k ap avili yon fanm, k ap maltrete yon fanm, k ap di yon fanm tout pawòl konsa. Kounye a Chichi pa ka lage anyen, se joure yo ap joure l. Gen youn ki di, yon fanm tou, gen youn ki di, yon fanm tou lèd, machwè tankou mango kòn. Mezanmi, tèt chaje. Bagay yo pi agrave pou Chichi. Mesye yo genlè p ap janm bliye Chichi. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, oh gade yon kaka, lougawou sa sou moun toujou, ki rans sa? Bon, kijan fè n ap di fi a lougawou? Èske nou gen prèv ke li lougawou? Mezanmi Chichi ou mele wi, ou mele. Bagay Wendy sa fè w pèdi anpil fanatik. Depi w lage yon videyo, yo di w vye kòmantè, yo ap mete nan lavi w konnen pèp ayisyen pa janm bliye. E yo renmen zen. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, lougawou sal sa fout fè moun pa ka tande rap kreyòl ankò. Epi li pa menm wont l ap fè live. Bon si Fantom te gentan bay vag, ou wè nan kisa moun t ap ye. Hey! Mezanmi tèt chaje. Kounye a tout chay, tout bagay lage sou Chichi. Chichi te gen anpil anpil fanatik kounye a men plis bon e mesye yo k plis rayi l, gen medam tou ok men m pral montre nou ki pou videyo ap lapide Chichi paske Chichi di Baky masisi a vin gad videyo a. Baky! Ou gen lontan w ap ranse a moun m pa janm di w anyen. Ou genlè panse se paske m pè w e paske w fè rap kreyòl ki fè w panse m ka pè w. Oh wi, ou gen 286 nèg dèyè w. Ou pa manke pa epav, Baky. Kòman w fè rete w kontwole 1, 2, 3, 100, 150, 161, 190 pou rive nan 286 pou konnen konbyen nèg ki dèyè w? Ou di dèyè w gen lepolis, dèyè w gen lapolis, dèyè w gen ti milat, dèyè w gen madan papa, dèyè w gen tout kalite moun. Men ou pa janm di nan tout 286 nèg sa yo k dèyè w la, èske pa gen youn ki renmen w, èske pa gen youn k ap file w? Wè! Wè monchè! Jan m te panse w te real la, ou pa real konsa. Sa vle di nan tout 286 nèg sa yo, pa gon nèg konsa. Pa gon nèg k ap file w. Pa gon nèg ki renmen w. Wè monchè. Jezi wè w tande Baky. Men pou videyo mezanmi yo ap vekse Chichi a, videyo sa te la lontan, kounye a gon moun sou Facebook ki poste videyo sa mezanmi moun yo tèlman lapide Chichi, gon kòmantè ki di konsa mwen pa konprann èske sa ta vle di atis la masisi, tèt chaje, pwoblèm pwoblèm, al lanmèd demon ou deja manje Baky tou, ale lanmèd demon ou deja, ou bezwen manje Baky, e konsa li te vle ekri l. Oh podyab, gon lòt kòmantè ki di konsa, poukisa y ap lapide fi a konsa oh? E pa manti vre. Men poukisa nou oblije ap lapide l? Videyo sa te la deja, men poutèt yo reposte videyo a mezanmi, vye kòmantè, vye kòmantè y ap di atis la. Gon lòt kòmantè ki di konsa, ala lougawou sanwont papa, mwen panse li pa t ap janm vole devan kamera ankò wi. Gen lòt kòmantè ki di konsa, w ap chache de bòz ou santi w pèdi valè. Li pa pèdi valè mon chéri. Paske m wè plis gason ki ap ekri jan de kòmantè sa blaze yon fanm, lapide yon fanm. Li pa manke valè cheri. Kòman l manke valè a? Li pa manke valè cheri. Li poze l men l ap tounen cheri. Nou pa do konsa. Nou pa do ap vekse yon fi konsa pou n ap lapide. Pou n ap lapide yon fi konsa, se pa avè nou l te ye a, Wendy l te ye, se pa nou k Wendy a. Gen lòt kòmantè ki di konsa, zye ti manman lougawou sa pa manke pa sèch. Santi sa sou moun toujou, mezanmi tèt chaje. Oh Bondye, men poukisa, men Ayisyen parèy nou, nou pa renmen moun pwogrese, nou malelve, e nou ki fè Ayiti pap janm avanse wi. Nou di moun tout sa k soti anba bouch nou, nou pa gen respè pou pèsonalite moun nan, nou pa gen respè pou moun ditou. Nou lapide moun nan, nou pa vle wè yon moun, depi yon moun nan gen pwoblèm avèk yon atis ke nou renmen, nou tou rayi moun nan. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, gade figi manman chyèn nan, karyè ou tou fini, ou gen pou tou fou pou ap mache nan lari toutouni. Tèt chaje pwoblèm. Tèt chaje pwoblèm. Men sa m ap di nou arèt, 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 nou pa dwe ap lapide yon moun konsa, nou pa dwe ap lapide yon fi konsa. Gon lòt kòmantè ki di konsa, sa Wendy fè Chichi a li di epa l fou. Mezanmi tèt chaje m pa ka wi, m pa ka ri. Kijan l fou a? Men sa se yon videyo ki te pase deja wi. Yon moun reposte mezanmi nou pa menm pran san nou, nou gentan ap avili yon moun konsa di l vye kòmantè. Vekse l konsa, gon lòt kòmantè ki di konsa, vèmin Chichi ou pa ka rive sou Baky, Baky kokorat, gon lòt kòmantè ki di konsa, Chichi de retour mwen renmen sa. E pa li pa de retour, li poko de retour cheri, sa son video ki pase l te ye. Mezanmi oh tèt chaje, ayisyen fou anpil. Ayisyen pa bezwen konnen se vye kòmantè. Gon kòmantè ki di konsa wap pale toujou lougawou Bondye fè Wendy gen sou li. Sèl Chichi ki lougawou nan mond la pa gen ankò tout moun ap di Chichi lougawou a lougawou a pasel. Na fin li rès kòmantè yo, na fin li rès kòmantè yo. Mwen map mande nou pou nou sispann. Gen yon kòmantè ki di ah kaka voye sou ou cheri ou pèdi la ou pèdi level ou te genyen ou mèt fè mizik pou lougawou kounya petèt wa refè it. Mezanmi pwoblèm pwoblèm. Mezanmi Chichi ou mele wi avèk pèp ayisyen. Pèp ayisyen depi yo di yo nan kò yo nan kò wi. Pèp ayisyen depi yo di yo nan kò yo nan kò. Yo nan kò. Gon lòt kòmantè ki di, ey lougawou, zo Wendy pat kole nan gòj zo Baky ap resi kole nan gòj ou. Vèmin Chichi ou pap ka rive sou Baky koko rat. Chichi de retour mwen renmen sa. Tèt chaje pwoblèm pwoblèm. Pwoblèm men fò nou fò nou fò nou tanpere nou nou bwè twòp kafe nou gen gwo kòlè. Antouka, se la mwen mete fen a videyo a. Pa bliye kòmante, pataje, like. Mwen renmen nou anpil. Se zanmi nou Yvonne.